Pifò pastè kounye a yo fè legliz wont. Poukisa? Nan jedi ou wè nèg la gon bank bòlèt, nan vandredi li gentan tounen famasi. Nan samdi li peristil epi dimanch li rale bokit penti l li make Tabènak de Jezi Kris. An, gen pastè toujou, enbyen wa gentan konnen, ou menm jèn fanm ou kite mari w nan kay wal priye lakay pastè. Pandan 2 je w fèmen wap resite Notre Père, rete w rete w wè soutyen w gentan detache. Depi nou tande pastè nou delala, pastè a se yon moun menm jan avè w li ye. Lè yap bay levanjil se kòmsi yo pa janm fè peche. Gen nan yo kap di w Bondye pa vle wè divòs epi nan yon sèl ane yo marye nenpòt 8 fwa. Lè la fin du monde rive ou ka sezi wè gen pastè kal nan lanfè epi gen bòkò kal nan paradi. Paske anpil nan yo kè yo pa pwòp, gen pastè ki chaje biznis kap antre kòb pandan gen fidèl nan legliz la ki pa ka bay pitit yo manje. Mwen m konn Jewova gen pou l avili anpil nan yo ki defè tanp Bondye a tounen komès. Lè pastè a kanpe li di l bezwen chak moun ba l 500 goud. Ou genlè panse lè l fin ranmase ofrand sa yo se avyon l pran pou l al pot lajan an bay Jezi nan syèl la. Se grav wi. An ebyen pa ouvè je nou, gen nan yo ki bwè kleren rèd wi yo pral preche tou sou. Lè yo panse se bib la yo pran epoutan son diksyonè, mikwo yo nan men yo epi yo fè nenpòt 3 zèdtan ap bay definisyon.